Dayane? Dayane, se pa ou menm? Byen si. Se mwen. Oh. Depi dat m isi Dayane, sè w ap chèche w, li pa konn kote w ye. Sa pou l fè? L ap chèche m sa. L ap chèche w, li konnen ke w isi. Kòman w ye? Kòman? Kòman w ye? Anfòm? Bon, m anfòm, m pa pi mal, gras a Dye, men sè w pa anfòm. Sa l gen bon? Paske l konnen w isi, li pa janm wè w, li pa janm Li ap byen mennen, li pa anfòm. Poukisa? Petèt mwen menm ki pa anfòm. Men pa pitit Dayana. Non, sa e pa tou afè non, paske just se sè l ou ye, sè jimèl li, m panse ke si w vin isi, kounye a w isi a la, m panse ke li ta dwe nòmal pou w rele sè w, pou di sè w isi, epi pou w al wè sè w. M te rele l deja, m te di m ap gentan wè l, wi. M gen rezon m fè m ba w kal pa Dayana, lè pou m ale a m prale. Bon, enben. Dakò, m a di l sa. Bye, DX. Dakò. An, ou gentan ale? Oh wi, bon, w ap salye Dayana pou mwen, di l m voye salye l, ok? Ok. Bon bagay m te vin achte, bon, m tou sezi. Sezi wè m. Wi, m sezi wè w, paske mwen menm m pa t konnen m t ap wè w la. M tou sezi wè w. Oh, Dayane? Yeah. Ou fini? Non, sa m t ap achte la. M ale wi, Dayane. Mesye sa? M pa rekonèt mesye a non, jis wè m ap la, l ap di m konsa ke mwen l ap mande m pa isi. Ou pa rekonèt mwen, Dayane? E kòm te fèk ap pale avè w la. Mwen menm? Sè jimèl ap mande pou ou, sè jimèl ou, sè w ap mande pou ou. Ah, l gon lòt sè bò isit la? Wi, li gon sè bò isi a. Ou pa wè moun fou li ye? Kòman l fè fou an? Kòman m fou a? Mesye a tout lisidite l. Mwen mesye ki tèt li vrèman klè. An, ou pa di dam nan ke ou gen moun isi, ou gen sè isi? Ou kwè li di nou li pa gen sè isi. Steph, m gen yon bagay la m pral achte l la m ap vini. M gen yon bagay la m pral Yo menm se de jimèl wi sè a, e avè sè l m ye. Antouka, madanm nan di l mwen la m tou sezi. Wi, paske sa fè plizyè mwa madanm mwen konnen l isi, li pa janm rele m, tande te rele yon sèl fwa, li pa janm al wè l. Oh, li di nou li gen fanmi l isi vre men e pa nan state sa. Avè sè l mwen marye, se avè sè l mwen marye, se de sè a, sè jimèl yo ye, se avè sè a m marye. Epi mwen, wi, mwen te wè l yon fwa deja, t ap manje krèm avèk yon lòt mesye, m pa konnen, m te al pran madanm mwen lè sa l te gentan ale. Epi depi lè sa m pa janm wè l ankò, epi se bagay sa m vin achte la pou zong mwen, epi m wè l la, men m tou sezi, m tou sezi paske mwen m te konnen m gentan retounen Ayiti deja, paske madanm mwen pa janm tande. Ou fè m sezi, enben ok. Se te yon plezi, wi. Wi, se te yon plezi, dakò. Enben ok, yon lòt fwa, enben ok. M vin avèk DX la, li pral di Dayana, lò m pa kè pou Dayana non, men kounya se Steph. Oh, Dayane, avan w ale, ou deplase ou kite nou pale a mesye a. Men Steph, m di m pa rekonèt mesye a. Bon, mesye a di li avèk sè w. Kiyès ki sè? Sè jimèl ou an. An kite pou l sè Steph, e pa m. Oh, m pa di ou devan verite a w ap plede? Kòman w fè konsa? Kòman m plede a? M pa plede Men je w chèch anpil ou menm. Antouka, y ap kenbe w. Fini, ann ale non. Fini. Fini manman, ann ale. Y ap kenbe w tou, manti pa fon. Ki lòt plenyen? Men, lè m rive m ap di Johanne sa, paske m kwè mesye a, wi. Mesye a p ap bay manti non. Five star, how can I help you? Oh, how are you? M pa t ba w nimewo sa, kòman ou fè jwenn li? Oh, w ap rele m lontan w pa jwenn mwen. E, se pa fòt mwen non la, m mete telefòn mwen nan chaj dèyè a, paske maten lè m t ap vin travay la, chaj la te fini ladan li. An, se pa fòt mwen, eskize m. Bon, m pa t ba w nimewo telefòn sa a tou, kòman ou fè jwenn li la? Ou Google li? Alo, ou menm sa, papa. A wi, sa se ka, kòman w ye? Tout bagay anfòm? Oh, nan travay ou ye? Ok. Oh, ok. Ou anvi tande m sa fè w rele mwen. Oh, that's nice. Men m te rele w maten an tou, men ou pa t pick up. Oh, ou te kòmanse travay a 7 è jodi a? Oh, ebyen ok. Apre sa, sa ka fèt ti ba anfòm ou manje? Ok. Ou di break ou pral fini? Ebyen pa gen pwoblèm non, wa rele m lè w sot travay. Ok. Non, e pa fòt mwen, sa pap rive ankò. Si w rele m ou pa jwenn mwen, e apre 2, 3 minit m ap rele w back. Ok? Sorry, I apologize. Hopefully you have a good day today. N ap pale talè, ok? Bye. Hi, sweetie. Hi, sweetie. My sweetie pies. Hi. Hi, baby girl. Hola, baby girl. Hola, hola. Hi. E mate nou lan pak la wi, be. Baby mate baby lan pak la, manmi wi. M vrèman raz la wi. Sa m ta fè la? Oh, ban m eseye rele jenòm mwen te rankontre nan gym nan non. Petèt, m pa konnen, m ap di l kote m ye. Si l enterese l a fè yon vini, ban m eseye rele l non. Alo, Jason? Wi, kòman w ye, Steph? M pa pli mal, e ou menm? Trè byen, cheri, kòman w ye menm? Trè byen, gras a Dye. Ou genlè te okipe? Non, pa tèlman non, cheri, anfèt, m te an soufrans. M t ap tann apèl ou, m t ap tann apèl ou avèk anpil pasyans, cheri. Vrèman? E konsa w te di m ou t ap rele m nan? Non, ou konnen m travay anpil, so m te yon ti jan, you know, bizi pou semèn nan, se sa k fè m poko rele w, men jodi a la m te gen pou m rele w wi. Oh, ok. Ok, mwen nan Fargo Park lan la wi, m te vin fè, m te vin pase yon jounen avèk ti bebe m nan. M pa konn si ou lwen m, ou te ka rankontre m la, nou ta pale plis. Non, pa de pwoblèm non cheri, bon m pap fè anyen la non. So, m panse m ka vin jwenn avè w nan 5, 10 minit. Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap ret tann ou. N a wè talè chouchou. Enben ok, bye. Bye bye. Awa l ap rele m chouchou. Bonsoir. Byen kontan wè w wi. Merci. Kòman w ye? Ou vrèman bèl wi. Oh, merci baby. Yeah, so, jan m te wè w bèl la nan gym nan, e konsa m wè w pi bèl kounye a. Ou te wè m bèl nan gym nan? Anpil wi. Ok. Yeah, so kòman aktivite yo ye? Tout bagay anfòm wi, ak Jezi. E bò kote pa w? Tout bagay anfòm pou mwen menm, ou konnen. E konsa w t ap rele m nan? Non, e pa fòt mwen. M di w sa deja, sa k pase m te yon ti jan bizi avèk travay. Yeah, so, antouka, m fè yon ti chita paske m wè la gon bèl frechè. W ap pran ti plezi w la avèk bèl timoun ou. Ap pran ti plezi la depi maten la. Yon bèl bebe, wi. Merci. Waw, kounya la ou fè m gen anvi fè youn la. Men m pa gen moun nan, m toujou di w sa deja. Ok. Yeah, so, konnen. Menm gason ayisyen nou pa janm gen moun non. Non, anfèt, sa m te kapab di, mwen m pa gen moun vrèman, mwen m pa vin sou manti avè w, paske m pa yon moun, m se yon moun ki vrèman serye. So, epi tou, m se yon moun ki vrèman pa gen tan pou m chèche moun deyò, pou m vire, pou m fè andal bagay. M panse se youn nan rezon ki fè ke mwen menm m pa gen yon moun kòmsi ki stab la, pou m kòmsi fè yon relasyon. Ok, ki tip de moun ou renmen? Kisa w renmen nan moun nan? Ta renmen moun nan? Mwen, pou mwen menm, tip de moun m renmen, moun tankou w. Moun tankou m? Yeah, moun tankou w devan m la, cheri. Oh! Yeah. Sa k di w m se yon bon moun? Ah, m ka wè l nan ou menm. M ka wè l epi w se yon moun ki vrèman saj, ou byen kanpe, ou bèl, epi w soti yon kote an Ayiti, moun an Ayiti, nan kote zòn kote w soti a, gen bon moun ki soti la. Ok, depi w di m. Yeah. Depi w di m, m kwè w. Yeah, cheri. So, sa w fè jodi an menm? Jodi an mwen t al legliz, apre sa, m vin distrè m un peu avèk baby nan pak lan. Ou te priye pou mwen? M pa kwè w te sonje m. A vrè di, m p ap ba w manti, m pa priye pou egzakteman, men m toujou priye pou tout moun. Ok, ok, ok. M panse ke ou lan priyè la kanmenm. Ok. Cheri, m swiv. Gon solèy k ap annuiye m la. So, Oh, yeah, ou vle nou fè yon ti mache? Pa gen pwoblèm, non. Ann fè yon ti mache petèt. Ok. N a fè ti, ban m pran ti bebe a pou ou. Ok. Wow, mèsi. Kèl bèl prensès. Mèsi. Wow. Ahan, bon maten sa. Isit, Fago. Mwen menm, m isi an pou 5 an. Wow, 5 an! E anpil tan fredi, wi. Yeah! Jis se summer an mwen ki vrèman un peu relax, but lè gen fredi a vrèman raz bò isit lan. Anpil, ou mèt di sa fò, paske m kapab di w m gen 5 an isi an, ou menm ou vin isi an, m pa t janm wè w, se paske m al nan gym nan ki fè m te wè w. Yeah, m pa vrèman mache tou. So moun, bò isit lan. Kòmsi moun pa wè moun nan zòn nan. Yeah, epi pa, m wè kòmsi se yon lye ki pa vrèman gen Ayisyen. Non, pa gen anpil Ayisyen isi an. Wow, m renmen sa. So, m ta swete ke ou pa ret anndan kay nèt pou m pa wè w. M ta toujou vle wè w wi cheri. E vre? Epi nan summer tou, m wè anpil bèl timoun tou wi. Timoun tankou w yo. Ah, nan lè gen fredi ou pa wè yo? Non. Prèske tout bèl timoun yo, tout bèl timoun tankou w yo, se anndan kay yo chita. Ou panse sa? Wi. M pa kwè non. Pandan fredi a, yo kache anba yon kot, ou konnen. Bon, gen anpil tan isi a, se paske se premyè fwa m wè w. Dezyèm fwa? Wi, a vrè di, se pandan lè gen chalè m al nan gym. M pa vrèman al nan gym lè. Byen, m ap di mèsi a summer a, paske m wè w. Wouyy! Mèsi. Ah, m wè nou mache anpil la wi, pye m kòmanse fè m mal. Vrèman? N al fè yon ti Enben, m swiv, m swiv. Yeah. M swiv bebe a vrèman renmen menm tou wi. E sa w ap gade la wi, paske li pa vrèman renmen lè moun, lòt etranje kenbe l. Ebyen, e konsa menm dous wi. Menm dous cheri. Mèsi, de ou di m. M ta renmen kontinye kenbe l tout tan. Ebyen, ok. Ann al chita non. M te byen kontan wi, ou te vini, m te jis rele w, m pa t menm konn si w pa t okipe. Ou te fè m plezi, ou deplase, sa fè m plezi anpil. Ebyen, se yon reyèl plezi pou m te wè w ankò cheri. Oh, mèsi. M byen kontan wè w avèk bebe a. Bebe byen renmen w. Li renmen m anpil. Ok. M ta renmen, m ta swete manman renmen m konsa tou. Ebyen, n ap gade pou n wè, n ap swiv. Pa gen pwoblèm. Plezi anpil, m te rele w, ou deplase. Mwen menm tou, chouchou. Mwen menm tou. Mwen menm tou. M ta swete ke. Mèsi anpil. M ta swete ke nou fè sa pi souvan. E vre? Yeah, m panse l ap vrèman. Depi l posib. Yeah. M panse l ap vrèman yon bèl bagay. Pou n pase ti moman ansanm epi pou n ka konn lòt pi byen. Enben ok. Yeah. M ap swiv. Ebyen. Ebyen m pral chita paske m ap ret tann yon zanmi m la. M konnen w pral ale. Ebyen ok cheri. Yon lòt fwa. Yon lòt fwa cheri. Pase bòn nwit. Ebyen ok, ou menm tou. Ebyen ok. Ok. Bye bye. Janti wi, paske gade m rele l epi l deplase li vin jwenn mwen. Oh. M ap swiv li pou m wè. M wè l vrèman janti. Oh oh! Sa se gran lam de diva m nan. Kòman w ye cheri m nan? Sa mwen. Oh oh, e pa bèbèt te pran lari. Oh wi. Waw. Epi aprè midi an m sot legliz. Pase nan pak la ansanm avè l. Epi tou, bon, si m pa t gentan rele w la, m te ka menm al lakay ou a, wi. Men wi, ou konnen ou te gen pou m te al lakay ou a, bon. Wi. Pa janm gen chans non. Men m ap vini kanmenm. Paske fò w vin montre m ke se Dayane ki lakay mwen an. Wi, m ta renmen. Men kòman li avèk ou menm? Li pa ko kòmanse? Fi sa prèske pou l kale m wi nan kay sa. Granm maten sa a. Men l ap jwenn avè m. Wi, paske m konnen w toujou sou mwen. Oh, m ap make l, ou pa bezwen pè. M ap make l. Wi, pitit, cheve a bèl. Cheve a bèl, wi. Bon, e kounye a e sa m pral di w. Se sa m pral di w epi w gentan di m li, pitit. Waw, pase w pase yo? Ya, mwen pase yo. Men wi, waw. Ou vrèman fre, hein? Ou sou pik, wi. Fi sa toujou sou pik li. Jan m te di w deja, pitit, m ap jwi lavi jenès mwen. Konnen konsa sa ye, pitit. Men wi. Men ou poko retounen travay, bagay sa yo? Non, m poko, m poko. Wi, akoz de... Akoz de bebe. Ok. Maladi an. Men ok, ya, ya. Anpil moun kanpe sou travay yo pou bagay sa, pitit. Men wi. Ou konnen nan state lan la, e monte kay yo ap monte. Wi, kay yo ap monte seryezman. M pa kapab konprann sa, pitit. Men demen si Dye ve m ap fè yon jan kanmenm pou m pase kote w la, pitit. Non, fò w vini. Fò w vini. Paske m bezwen konnen si se Dayane sa. Lè w di l sa yo, lè w di l sa w t al di yo, sa l di w? Joanne pa kwè. Oh, Joanne pa kwè w? Epi l ap plede. Joanne sa se yon egare li ye. M di l nan je l li rizèz. Oh, ou di l sa? M di l nan je l ou rizèz. Waw! Ou rizèz, Dayane. Ou kale je w nan je l ou di sa. Ou konnen mwen menm. Wi, jèn fi sa pitit se wè. Se Joanne k ap di m poze, poze Steph, poze Steph. Men, santi m ta bat fi a. Ah, pitit. Fi a rizèz. Wi, on lè l wè m la, m t ale bò kote zanmi m nan la. M tande l bezwen devore m, li bezwen dechire m. Jan w wè l lan la, se pa pou pa kriye. M ap devore l anvan. Pa griyen dan avèk li pitit. M ap devore l anvan m di w. Ok, ok. Paske li just pa konnen nou. Wi. Men m ap gade, m ap vini menm. Epi je l chèch ankò wi. M ap vini menm pou m gade l nan je pou m konnen. Fanm sa, m pa konn kote fanm sa kote l sòti a, li pa jwe non. Ah, manmzèl pa jwe anpil. Non, li pa jwe, men l ap jwenn avè m. Yep, l ap jwenn. L ap jwenn avè m nan kay la. M ap mete l deyò. Ou gen pou tande. Men wi. Enben depi kilè w la menm? Ah, m yon bon ti moman wi. Gen yon ti patnè la. Ou konnen. Oh! Kòman l rele menm? Ah, m pa vrèman konn non l non. Ou kwè li gon, men, li gon djel, ah, men s on bon tip. Li vrèman saj. M wè l kenbe baby, baby vrèman renmen l. Monchè, gad jan w ap pale a la, ou vrèman renmen l. Ah, m pa konnen. Oubyen l mache nan men w, paske m konn ki moun ou ye. L mache nan san m wi, m pa konnen. M pa konnen ki moun mwen ye. M ta renmen wè l. Ah, w ap wè l kanmenm. W ap rekonèt li kanmenm. Men ou di l ou gen bebe? Oh wi, li wè baby, m wè l ap jwe ak ti bebe a. Mwen m wè l menm. Li vrèman adapte l. Mwen m wè l mande m pou l ta gen, men genlè tèt li pa dwat. Oh oh. Konnen m nan fè pitit kounya pitit. Oh oh, l te bezwen youn avèk ou tou? Jan w tande a sè mwen. Waw, waw. Men ou konnen, n ap swiv, n ap swiv li, men m wè l vrèman janti. Men Joanne poko konn sa. Joanne poko konnen. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ou konnen s on moun m fèk rankontre. Wi, w ap swiv li toujou, li ta toujou bon. Men pitit, pa kite Dayane wè nèg sa non. Ah, l ap jwenn avè l. Si Dayane wè nèg sa, l ap pran nèg sa nan men w wi. Ah, m ap kale l anpil. Wi. M ap fè l sispann pran gason moun Pou sa manmzèl fè nèg Linda a, pitit, se gwo koze. Non, m ap fè l respekte gason moun nan Amerika. Ou konnen mwen menm. Enben, Steph, m p ap tèlman rete non cheri. Bon, enben, m pral ale tou wi, paske depi maten m la, m vrèman fatige. M pral ale. Fò m antre. Enben, si w ap fè nan wout devan, ann soti ansanm. Alo? Oh, vi cheri, sa k ap fèt? Apa nou, mwen la wi, ou te di m konsa w ap pase lendi an lakay mwen, mwen m pa janm wè w, sa k ap fèt? Oh, epi m te abiye la, ou konnen m renmen abiye san sòti. Epi m te abiye la wi, m ap ret tann ou wi, ou tou pre a? Enben ok cheri, pa gen pwoblèm, m ap ret tann ou. Ok, bye. Vi pral vin la, tout manti pral kaba. Kiyès sa? M panse se Vi. M al gade m wè. Kòman w ye? M trè byen wi. Kòman ou ye? Sa va, nou konnen. Abiye san sòti. Ah, nan kowona sa kot moun ka ale? Sa k ap fèt madanm? Nou la wi cheri m nan. E aktivite yo, jou yo? Ah, ou konnen. N ap gade. Ya, ou te di m vre w ap pase wè m vre pou te ka vin rekonèt demwazèl la. Mè wi, li la. M panse l la wi. M panse l la. Li gen dwa nan chanm li. Al tcheke pou wè. Ah, bon, al tcheke. Bon, m eseye rele. Dayan! Dayan! Kòm fi sa yon ti jan gon sans frekan lakay li, bon m al tcheke nan chanm li pou m wè. Pou m wè si l la. Oh! Oh oh! Fi a pa nan chanm li an non. Waw, enbyen, kòm n ap soti an, ale. Enbyen, kòm n ap deplase cheri. Maybe lè m tounen l ka la. Petèt. Paske fò, jodi a fò w wè fi sa wi. Mwen m ta byen renmen wè l paske Diana bezwen konnen ki kote l ye. Ok. Paske m pa panse gen plizyè lòt Diana. Ann ale non cheri non. Enbyen ok, bon m al pran valiz mwen. Ok. Waw, epi l gentan pati, l pa menm di ki kote l ale. La menm. Zòn sa bèl. M al mache nan zòn nan la m wè sa k gen. Steph, oh Steph la la. Li la ki pa la. M pa mande m kote m soti dayè, m pa ret avè l. E Joanne m gen redevans m gen. M pa rantre la byen vag, li pral pale m pa pou kite l menm. M pa konnen m t ap chèche l m pa wè l. Epi tou e devan la m sot fon ti mache, m pa wè kot pwoblèm nan t ap ye. Zòn nan bèl m renmen l, bon van, lari a pwòp, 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 pwòp. M pa lajan nou ap fè la nan zòn nan. I don't know. Tout se deyò m ta rete, pa ti bon van. Oh, m antre la wi. M espere ke Dayane sa rantre. Dayane! Bon Dayane. Yeah. Depi maten w sòti. M pa ka rete anndan, Steph. M pa ka rete fèmen anndan. M pa kapab. Men kanmenm w ap viv a yon moun. Ou te dwe rele m ou di m w ap sòti kanmenm ou te ka avèti m. M chèche w, m pa wè w, m jis sòti, m te oblije di w chèche w tout kote w ye, m si m pa konn kote chèche w rele w, m chèche nan chanm mwen m pa wè w, m jis sòti, Steph. Men kòman w ap pale avè m lan kay lan mwen an la? Paske m lakay ou a m gon fason m pale? Ya! Gon fason pou w pale ansanm avè m. Steph ou pale twòp, tande m al kouche m fatige. Oh oh! M sòti m al fon ti mache deyò w ap pale anpil. Ah. Ebyen w ap kale m. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Men fi sa menm. Li vin kale moun lakay li la. Oh. Depi maten fi an sòti. Ou gen dwa wè. Menm chanm li li pa netwaye wi. Ah ah. Lè Joane vini, fò Joane di m sa l ap fè a dam sa nan kay sa la wi, paske mwen m ap mete l deyò. M ap mete l deyò. Ovi Waww Ma chérie kòman w ye? M byen. Mwen pitit kounye an te la pou kò w? Ah Lòt dam nan la wi. Li la? Ya Demwazèl la la wi. Sa e pa Dayane? Oh oh! Ou rekonèt li? Sa se Dayane m ap pale w la depi ki gen sè jimèl li an.